Ayiti se peyi ki pi pòv nan Amerik la e Ayisyen panse ke yo siperyè ke Repiblik Dominik. Repiblik Dominikèn ki se prensipal destinasyon touristik nan tout Karayib la, yo devan Kiba, Jamayik, Barbad, yo devan yon pakèt lòt peyi ki yo menm deja ap avanse. Repiblik Dominikèn se peyi an tèm de PIB ki vrèman avanse. Non sèlman sa, yo gon fòs militè tèt chaje, se fòs militè ki plis ranfòse nan Karayib la. Epi Ayisyen panse ke yo siperyè de Repiblik Dominikèn. M pa fè videyo sa a pou m ankouraje oubyen pou m sipòte Abinader nan desizyon inilateral ke l pran an, nan desizyon arbitrè sa yo ke l pran an. Mwen kondane tout, nòmalman tout desizyon inilateral rasis ke misye pran yo. Men kèlke pa, m santi gon on emosyon ki anvayi pèp ayisyen an e ki vin fè ke yo pa mete pye yo sou tè pou yo konprann ke Ayiti, jan yo panse Ayiti ye a, nou pa konsa veritableman. Nou panse ke nou kapab goumen ansanm avèk Repiblik Dominikèn, e poutan se manti. Yo gen pi gwo zam pase nou. Ekonomikman palan, yo avanse pase nou. Finansyèman palan, yo avanse pase nou. Non sèlman sa, e nou kapab wè yo gon stabilite politik depi yn senkantèn dane. E jiskaprezan la, an Ayiti, nou pa menm gen prezidan. Menm eleksyon, nou pa konnen kilè n ap fè eleksyon. Kidonk, pa gen konparezon antre 2 peyi sa yo. Mentnan, an se ki a trè avèk kanal ke y ap fè a. M aksepte, m dakò kanal ke y ap fè a pou yo kapab fè irigasyon nan, nòmalman nan jaden peyizan yo, tout sa. Byenke, kanal sa a k ap fèt la, malgre sa, gen yon pi bon fason ke n te ka fè l. Èske se meyè fason an sa? Èske pa gen fè galvanize ke nou te kapab itilize pou n mete, pou nou te fè kanal la? Èske nou te oblije fè l avèk gwo bout blòk sa m wè n ap achte, gwo sak siman, gwo bout blòk n ap achte yo? Èske apre yon sèten tan, kanal sa a n ap fè avèk gwo bout blòk la, dlo a p ap vin manje pa anba l, ki pral fè l kraze? Èske nou pa pral depanse kòb sa a kèlke pa apre yon 5 an pou granmesi? Èske nou menm antanke Ayisyen tou, n ap pran swen veritableman de kanal la? Èske peyizan yo tou, y ap jwenn yon sètèn irigasyon nan. Donk, gon ansanm de kesyon fòk nou poze. Byenke nou pa gen repons a kesyon sa yo jiskaprezan. Men sa k si e sèten, nou ap bay tèt nou anpil manti, nou panse ke nou kapab goumen ansanm avèk Sendomeng, nou panse ke si Luis Abinader fèmen fwontyè la, li mentni desizyon pou fèmen fwontyè la, se pou Repiblik Dominikèn li p ap bon, se pa vre. E poutan, nan lòt videyo m te fè yo, m montre nou ke menm lòske Ayiti te lòk pandan 3 a 4 mwa, fòk ou pa mete nan tèt ou ke se menm bagay la. Lè Ayiti te lòk yo, fwontyè yo te toujou ouvè. Kidonk, nou te kapab toujou ravitaye de sa k ap soti an Repiblik Dominikèn. Mentnan, peyi a, non sèlman peyi a li lòk aktyèlman la a, pa gen anyen k ap mache ladan l, e pou Repiblik Dominikèn vin fèmen fwontyè li, se kòmsi se yon anbago ke n ap pran. Se sa a nou pa eseye peze le pour et le contre pou nou wè ki enpak, ki repèkisyon negativ ke sa kapab pwobableman genyen sou Ayiti nan yon fiti ki pa twò lwen. Pa menm fiti ki, kounye a menm. N ap kòmanse resanti enpak la dayè. Men m sonje an de, pa an 2004, an 1992, 94, lè Ayiti te gen anbago sou li a. Nou sonje ki enpak ke sa te fè sou Ayisyen, ki enpak ke l te fè sou Ayiti, an kèlke sòt. Repiblik Dominikèn te prèske pa t vle fè komès ansanm avèk nou. Donk, pa gen a sòti de la, pèsòn moun pa pral vin fè m kwè ke kanal sa a k ap fèt la a, se li menm ki pral eradike fenomèn ensekirite a. Se pa li menm ki pral enplante yon bon sistèm edikatif ann Ayiti. Se pa li menm tou ki pral fè moun yo pase Matisan. Se pa li menm ki pral fè bann gang sa yo, Babekyou, Ti Lapli, Bougòy, Lanmò 100 Jou, se pa li menm ki pral dezame nèg sa yo. Se pa sa tou, bann nèg ki nan Latibonit yo, se pa yo menm ki pral fè sa. Se pa yo menm tou ki pral fè yo fè, se pa menm kanal sa a k pral fè nou fè eleksyon. Donk, gon ansanm de fasèt ke pwobableman nou pa metrize nan sitiyasyon sa a. Nou jis fokis sou sa k ap fèt aktyèl la. Se sa k fè tou, Ayisyen s on pèp ki emosyonèl. Gon pakèt nèg la ki te nan phtk. Gon pakèt nèg ki patisipe nan detwi peyi a. Nèg sa yo la wi nan fè kanal la. Nan ankouraje moun fè kanal la. Gon pakèt nèg la ki kòmanse fè manifestasyon. Yo te nan phtk. Yo te kòmanse fè menm bagay yo. Èske nèg sa yo, yo, èske nèg sa yo diy pou yo pran lapawòl sou moun jounen jodi a apati de kanal la? Se menm nèg yo. Nèg yo kòmanse ap refòmate tèt yo nan yon lòt fason. Nèg yo kòmanse ap parèt tankou aganman la a nan menm peryòd sa a. Donk, èske se menm nèg sa yo, èske se kanal sa a tou ki pral reyabilite bann nèg sa yo ki patisipe nan detwi peyi a depi une trentaine d'années? Sa a nou pa wè l tou non. Nou chita la, nou plis nan yon dinamik emosyonèl, n ap pale, nou panse ke se sa ki pral rezoud pwoblèm peyi a. Non. Pwoblèm yo toujou demere. Sof ke nou fè yon ti poze. Kidnaping nan èske li pa toujou la? Wi, li toujou la an Ayiti. Men tout sa m ap di la yo, sa pa vle di ke pou nou pa kontinye avèk kanal la. Men m vle mete pye nou sou tè pou moutre nou kèlke pa, si yon moun pa pataje avi, menm avi avèk nou, sa pa vle di pou otan ke li kont kanal la. Sa pa vle di pou otan ke li pou desizyon ke Abinader pran avèk tout sendika transpòtè an Repiblik Dominikèn yo pou yo pa pote Ayisyen yo. Sa pa vle di tou moun nan kosyone ansanm de Dominiken ki fè yon pakèt viktim nan sen Ayisyen yo. Non, sa pa vle di pou otan ke yon moun aksepte sa. Men, il va falloir ke nenpòt moun ki ap gade videyo sa a konprann ke an Ayiti, nou emosyonèl anpil e nou pa vle konprann ke se pa sa pou nou fè. Se pa li menm ki pral rezoud pwoblèm ensekirite a, se pa li menm non pli ki pral rezoud pwoblèm edikatif ke n ap konfwonte depi byen dè tan an, se pa li menm tou ki pral rezoud pwoblèm nan edikasyon an, kote ke nou gon edikasyon a double vitès. Donk, se konsa sitiyasyon an. N ap swiv evolisyon sitiyasyon sa a, yon fason pou n kapab toujou kenbe w enfòme. Men ou menm bò kote pa w, se toujou rete konekte ansanm avèk nou. M renmen w anpil. Non pa m se Ralph Peralt. Ret branche pou yon lòt videyo.